Ane sa se pou dyab mastibasyon an sot nan tèt nou. Mwen ka fè sa. Se pou dyab mastibasyon. Ou pa gen mari lapriyè. Ou pa gen madanm lapriyè. Se pa nan pòno pou distrè w. Ayayay, medam. Jeremi premye vèsè 19. Se pou legliz chanje. Ane sa se pou ba Bondye lavi w. Ane sa gen moun ki ta dwe avanse vin konvèti ankò. Pou kite salte. Pou konnen ke ou poko marye ou pa kap kouche. Se met avanse legliz la. Pou konnen ou poko marye ou pa ka kouche ak jenn gason. Ou pa ka kouche ak jenn fanm. Pou konnen gen diferans ant renmen e maryaj. Sa m di la, il y a différence entre renmen e maryaj. Lè w renmen w gen limit. Lè w renmen se kanpe a distans.